Èske a papa m ou vle pale oubyen? Non, se pa avèk papa w monchè, se yon moun ki bezwen w menn. E pa Divo? Ah, ben. E pa Tangi Divo? Wi. Bon, se ou baz, se ou m bezwen. Wi, e li menm, wi. E ou m bezwen wi baz, sa k gen la zanmi mwen? Ah, ok. Ah, se ou menm pa m ap bay pot bagay la mwen an. Ah, ou wè, m pa, petèt se te kouzen m nan, men se pou yon lòt bagay mwen rele w la jodi an la menn. Ban m di w, ban m prezante m di w kiyès mwen ye menn. Ok. Mwen se Edrice Jeudi menn, men kòlèg travay mwen konn rele m Wòch nan dlo, mwen ap viv Etazini menn. So mwen gen yon zanmi ki gen petèt, li gen enfòmasyon de ou menm, so li menm li ta renmen pale ansanm avèk ou. Se yon moun ki petèt apresye w, ou wè sa m di w? M kwè l gen pou l desann Ayiti nòmalman janvye a la, kòmansman janvye a l gen pou l antre Ayiti. Men m ap fè l pale ansanm avèk ou menn, so selon disponiblite w. Ou kapab ban nou 3 minit nan tan w oubyen 5 minit, m pa konnen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok baz mwen. Apre sa fanmi an byen anba a, tout bagay poze? Tout bagay anfòm, anfòm. Ok. Anben respè zanmi m. Kòman w wè peyi a, kòman w wè desanm nan ye la menm? M pa ka di peyi a anfòm paske ou konnen jan Ayiti ye. Ah wè, m konn bagay yo frè mwen. Pa gen pwoblèm. Tire, bagay sa yo, ensekirite. Wè, toutan se sa vrèman menn. M konn bagay yo patnè m. Epi tou nan zòn m rete a tou. Konn gen tire anba a? Ou konnen, m tou pre Simon Pele. Ah wè, ah wè, lè m konn desann anba a vrèman. Ok. Dam nan sou liy nan, m ap pase w li menn. Dakò. Ok. Angie, futur mennaj ou sou liy nan, pale avèk misye. Alo? Alo? Bonswa. Alo? Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Ben, m anfòm, piske w la. Kisa? Mwen anfòm. Ok, ba. Mwen di w ke mwen anfòm piske m gen chans pou m gen w nan zòrèy mwen aswè a. Piske pou kisa? Ok boo? Wi, alo. Alo? Wi, alo. Ou anfòm boo? Alo? Èske tout bagay ok pou ou? Wi, tout bagay ok. E bò kote pa w? Anben, sa fè m plezi. Men tout bagay an. Se ke m te swete lontan sa. M pa twò tande w non. Alo? Ou pa ka tande l byen? Non, konnen pwoblèm sinyal. E sa, genlè fon ti deplase pou wè kòman sa ka ale. Ou konprann? Pa fòt mwen, pwoblèm sinyal la. Angie ou la? Ou tande m la? Alo? Wi, mwen la, wi. Wi, m tande w, wi. Ok, pale. M tande w, wi. Nou mèt pale. Donk nou pap rete two lontan e ke nap pale nenpòt. Oh my God. Kisa w di? Alo? Alo? Wè. Wè, li genlè pa ka pase byen. M pa konn sa k pase la menm. Konnen pwoblèm sinyal. Wè, se sa menm. Bon, ban mwen, ban mwen. Ok. Bon, mwen di ke sa fè m plezi tande w aswè a. Nou menm tou. Alo? Hein? Wi, alo? Wi, alo? M la, wi. Ok, li bon la. M panse ke li pa. Di ke mwen kontan genyen w nan ti moman aswè a. Ou kontan genyen m, kisa? Mwen kontan tande w nan zòrèy mwen aswè a, sètadi mwen kontan e ke mwen antre an kontak avè w aswè a. Mwen menm tou, mwen kontan tande w. Ebyen, sa fè m plezi. Ou pa di m, ou pa di m non, kisa? Jan zanmi an sot di w lan, se yon zanmi, se yon trè trè pwòch mwen anfèt. Se yon zanmi. Wi, m pa tande w byen, ou gen yon pwoblèm sinyal ou byen. Ok, ban mwen, ban m eseye rebalanse apèl la pou ou baz. Se pou m wè si sa ka ale pi byen. Ok? Wi, gade fè sa pito. Ok, pa gen pwoblèm man. Men fi a deja gentan kontan pale ansanm avèk ou patnè. Ban m wè, èske sa ka ale mye la? E Angie. Wi. Ok, Angie la. Baz ou la? Rete la, pa chanje pozisyon kote w ye a non, rete la. Ok, la m panse ke sa kapab pase byen. Èske m tande nou pase byen la? Ok, vas-y, nou mèt kontinye konvèsasyon an, m ap retire tèt mwen nan konvèsasyon an, e nou mèt pale. Dakò. Pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Wi, jan m di w lan, se yon vrèman se yon privilèj pou mwen pou m gen w nan zòrèy mwen aswè a. Sa reprezante anpil bagay pou mwen. Ok. Men, m pa vrèman konnen w bagay sa yo. Kijan w rele menm? Mwen rele Angie, non mwen se Angie. Angie Pierre. Angie? Angie? Angie, wi, Angie Pierre. Ah, ok. Wi, donk, jan zanmi an di w lan, ke mwen se USA. Donk, mwen aprann anpil bagay de ou paske, san manti, ou se yon moun ki ke mwen vrèman apresye. Donk, m fè tout mwayen posib pou m te ka gen nimewo w, pou m antre an kontak avè w e wè si nou ka kenbe yon relasyon, on va dire yon amitye. Ah, ben, ok. Sa pa pwoblèm non. Ah, ben, franchement, ça fait plaisir. Déjà, c'est un bon début. Dakò. Ouais. Donk, pou m di w, m pa vrèman chache yon zanmi pou m onèt avè w. Pou m onèt avè w, se pa yon zanmi ke sèlman ke m ap chache. Donk, m ap chache yon nèg ki, kòman m di, yon nèg avèk ki mwen ka pataje rès tan ke m rete pou m viv lan. Ok. Men. Donk? Wi, m di ok, pa gen pwoblèm, men fò n ta pale plis, m konnen. Men, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Si mwen di w mwen bezwen yon nèg pou pataje rès tan ke m gen pou m viv lan, se si ke n ap ka pale toulejou, maten, midi e swa, nenpòt lè ou vle, nenpòt lè ou disponib. Ok. Wi. Jis avan, fòk mwen di yon bagay ki trè enpòtan pou mwen, se ke mwen gen yon pitit fi, dakò? Ok. Pitit fi ki laj? Paske li apèn gen 2 zan. Li gen 2 zan 6 mwa. Ok. Yeah. Donk, m t ap twouve li pa jis pou mwen ta vle yon nèg e ke pou mwen ta vle pataje vi m avèk yon nèg e ke pou gen bagay ki enpòtan de mwen, pou l pa ta konnen. Paske pitit mwen an, m panse ke l ap vin pitit pa w e ke w ap pran swen l menm lè m ta pati an vwayaj, donk w ap pran swen l menm kòmsi se te pitit ou. Pa gen okenn pwoblèm, men wi, m di pa gen okenn pwoblèm. Donk ou menm ou pa gen timoun? Non, m pa gen timoun. Enben, m panse ke se mwen k pral manman pitit ou yo. Se pa fòm ret pou m ret de ankò pou m fè. Rete de ankò pou fè? Wi, paske m te toujou di m bezwen twa pitit. Donk, m panse lòt de yo, se ou k pral papa yo. Pa gen okenn danje nan sa. Dakò. Pa gen pwoblèm. E èske ou selibatè, ou pa gen okenn moun nan vi w? Non, m seliba. Ah, sa fè m plezi. Wi, m seliba. Ebyen, depi aswè a, konsidere ke w gen yon madanm, paske se vre ke nou poko antre nan sijè ki pi delika yo, men depi aswè a, m vle w konsidere ke w deja gen yon madanm, paske, kòman m pral di, m pral di kè w kounye a gen yon mèt, tou kòm kè m gen yon mèt. Bon, ok. Ebyen, dakò, chouchou. Ban m di w m ka rele w sou apèl videyo aswè avan m dòmi? Wi, pa gen pwoblèm. Enben, dakò, m pral benyen la, m ap wè lòt toutalè, dakò? Dakò, chè. Ok, bizou, a toutalè. Dakò. Bon bagay, wi, bon bagay. Baz, sa gen la? Yes, la, wi. Eh, ban m di w, ou pa menm fè yon ti bizou pou fi a, men ou kite fi a pati konsa, ou gentan, ou klè, ou gen bon mennaj. Bon, Victor n ap pale. Ah, wi, ah wè.